Mwen avèk Ti Jo de sèl ki te nan kay la, Ti Jo al lekòl. Ti Jo al nan inivèsite. Oh! Li te di m l ap desann jodi a. M pa konn kòman chofè moto ye avè l non. Chye. Tonton! Oh, gason! Kòman w ye la? Ou ta ou ki tan rive? Ah, monchè, tonton, ou konnen m te di w m te nan wout la lontan, tonton. Monchè, tonton, wout la pa bon. E sa w di wi, se sa w di. Ou di wout la pa bon menm non, gason. Se wout, tonton, wout Kòt de Fè a, tonton. Woy! Li pa bon menm. Monchè, E kounya, kòman w pase? Bon, tonton, m ka di m santi m kontan. Chita, ou mèt fouti chita, ou mèt fouti chita pou pale la, tonton. M ka di w m santi m kontan. Paske m fyè, tonton. Paske m fyè. Se sa m konnen, se sa m konnen. Se pou sa m fè m te fyè voye w lekòl la. Tonton, tout ti medam yo renmen m nan klas la. M pa konn, genlè se byen ou te byen m, tonton. Ou konnen, ou entèlijant. Ou entèlijant. Tonton, ou wè, tout, tonton, m ap di w m pè peche a, tonton. Ah, ou nan bay pè peche sa toujou? Sa, tonton, m ap di la, kòman m pa fè pè peche a, tonton? Sèl bay Ti Jo, ou nan, m te fè anfèm yon ti chanm kay pou ou, ti chanm kay sa m konnen se dega ou fè nan li, gason. Tonton, ou wè ou ap met vye ide nan tèt mwen. Ki dega, se pa lekòl ou te voye m? M voye w lekòl, m voye w lekòl, men ou nan ti chanm kay pou kò w, ti chanm kay sa, fò w ka fè dega nan li. Tonton! Tonton, m jwenn avantaj fanm, m jwenn avantaj fanm, tonton. Ou wè, ebyen, se sa m t ap di w la, se sa m t ap di w la. Epi fanm Okap, yo pa chich tou non. Yo. La fanm Okap pa chich tonton. Gen tonton, li rive konsa. Ou konnen yo renmen moun vini. Wi, se sa fè m wè lè w ap ale, lè w ap ale, m voye w ale avèk de douzèn kapòt. Wi tonton, kounye a la fanm nan tonton, ou pa menm kite m esplike w. Bondye gran wi, kounye a fanm nan tonton, li dezabiye tonton. Pandan li dezabiye la tonton, li rete, l ap fè ti bagay. E mwen tonton, apre sa m di, men m te priye, m te priye, m wè dyab vin tantate m. Dyab tantate w? Wi, dyab la vin tantate m. Kounye a la tonton, fanm nan dezabiye, li bagay, epi m di. Ou kounye a ou voye kou. Ah, tonton, ou twò prese, monchè. Kounye a tonton, kisa m fè? M rale, ou sonje m te monte ak Bib la, kounye a m rale Bib la. M di fi a, m ale nan Women 6 vèsè 23, m di, Women 6 vèsè 23, m li devan l, m di, car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Kounye a la m di, m p ap ka fè peche, menm si li vini, li dezabiye, kounye a la. E pa de fanm non, tonton. Ou wè tout kilòt sa yo, kounye a la, plis ke m pa ka. Sa se lè w fin dezabiye w. Sa se kilòt Magresa, sa se kilòt Jennifer, sa se kilòt Natacha. Kounye a la, tonton, m vin avèk prèv sa yo, menm si m pa souse. M pot prèv sa yo pou w wè gen fanm. Sa vle di ou pa fè anyen? Kòman m te fè? Ah tonton monchè, m ap fè Sentespri ak anndan m nan paralize. Ebyen, si pa paralize, ou sonje lòt jou, ou sonje lòt jou sa k te pou w la? Ou vin pou mou ak ou santi fè mal? An nou parye, an nou parye, si w pa kite abitid sa, si w pa kite abitid sa, l ap voye w nan simityè. An ki jan l ap voye m nan simityè, tonton? Rete, rete, rete!